Mesye, m salye nou, anpil lanmou, anpil respè pou nou. Mesye, ti mesye k manje lajan e Petro Caribe yo. Depi yè, yo fin arete Maduro, m ap swiv nou mesye. Menm yon tweet! Menm yon tweet mesye! Gen nèg ki fè kay bò lanmè ak lajan Petro Caribe Maduro a. Gen nèg ki rich nan peyi a, gwo biznis ak lajan Petro Caribe Maduro a. Mesye, m pa wè youn nan nèg sa yo oze fè yon tweet pou kondane arestasyon Maduro ki fèt de fason ilegal. Vyole yon teritwa etranje pou al pran prezidan l an fonksyon ak tout iminite pou moute Lèzetazini avè l pou pral jije l devan tribinal. Dè demen lendi a la, Maduro pral pase devan jij nan lakou Nouyòk pou konnen fè yo repwoche l yo. Mesye! Maduro k konn abitye peye otèl pou Moïse Jean Charles ak tout delegasyon Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, kot koperasyon Sid-Sid la, li pap fèt ankò? Blofè de lane. Menm yon tweet ou pa fè. Moïse Jean Charles ki toujou band e jan yo konn di ekspresyon kreyòl la, dan devan. Poukisa w pa mobilize pèp la demen si Dye ve pou y al fè yon manifestasyon devan anbasad amerikèn pou voye yon sinyal klè o konpatriyòt e venezyelyen pou moutre solidarite w kòm nèg ki te konn di o wi li de goch, òm de goch, men òm de goch raketè, vòlè nèt. E sa w te konn di pou moutre solidarite w ak pèp venezyelyen? Bann blofè. Nou toujou ap pran ti pèp ayisyen an ki inosan, malerezman kòm enbesil. Mwen m te ka enbesil menm jan avèk yo tou wi. Ki ap mache dèyè yon seri de vye lidè tèt chat tankou Moïse Jean Charles k ap edike pèp la. E Moïse Jean Charles ki pwofesè yon pakèt jèn an Ayiti. Nèg la pase Philippe, lycée Philippe Guerrier, li pa menm fon bon filo. Preval pran li moute, li moute Cuba avè l. Epi kounye a l vin gwo lidè politik epi Ayisyen ap mache dèyè l fè bouch. An mwen yo pase yon dwòn pou vagabon gang sa yo a vès. Mwen m pa konn sa y ap tann. Anyway, yon peyi se dèyè malandren sèlman y ap mache. Ayisyen, kite m di nou yon pawòl. Tout tan w pa mete w nan an pozisyon pou fè de refleksyon lojik, ou kite la haine, ou kite se gwo san, ou kite se sa w ta renmen k ap vin parèt pou reyalite pou ou, se ou k ap wè l. E ou k ap viktim.